Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m vin pale nou de afè kat dèmalòg la kote prezidan peyi a bay 120 jou pou yon moun fè kat dèmalòg la pou yo prepare eleksyon yo pou 2022. Enben mwen menm m voye di nou, jodi a, m vin ba nou 5 rezon pou yon moun pa fè kat dèmalòg la. Premye rezon an, poukisa prezidan di tout moun ki pa al fè kat dèmalòg la, l ap pran 5 pousan nan kòb travay li. Konbyen moun prezidan te ba travay, nou pa konnen. Sa vle di, kòm nou gen 95 pousan Ayisyen ki p ap travay, sa vle di 95 pousan nan nou pa bezwen fè kat dèmalòg la, paske nou p ap travay, si y ap pran 5 pousan nan salè nou, nou pa bezwen fè kat dèmalòg la. Dezyèm rezon an, yo fèmen lekòl, yo fèmen legliz, yo fèmen restoran. Men yo dakò tout moun al fè kat dèmalòg la. Sa vle di prezidan montre ke bagay sa yo pa enpòtan pou li, se al fè kat la pou yo ka mete moun yo sou pouvwa. Sa vle di nou mèt mouri nan tout maladi. Pa egzanp, kowona, sa pa gade yo. Oke, twazyèm rezon, èske desann manje, bati lopital pa pi enpòtan ke yon kat dèmalòg kounya pou mizè pèp sa ap pase? M panse pèp la bezwen sante, li bezwen jistis, li bezwen lopital. Sa vle di se kat dèmalòg yo ki enpòtan pou yo. E pèp la pa enpòtan pou yo, sa pèp la bezwen an pa enpòtan pou yo, sa vle fè, fè l. Epi, pou m moutre nou ke kat dèmalòg sa a se yon politik li ye, m ap tou di moun, kèlkeswa moun ki fè grenn kat sa a, jou eleksyon, depi w pa al vote, otomatikman ou tou vote phtk. Paske nèg yo monte yon sistèm, yo tou anrejistre w. On moun ou fè kat la jodi a, menm si w mouri, ou tou vote phtk. Sa vle di, si on moun chwazi fè kat la, se leve al vote kont oubyen al vote pou sa w vle a. Senkyèm rezon an, afè y ap di w konsa, ni paspò, ni pèmi de kondwi a pa alamòd ankò a, se manti. Kèlkeswa peyi nan mond lan, depi w prezante on paspò, li valab. Afè w tande nan dekrè y ap di w konsa, si on moun pa fè kat dèmalòg la, paspò w p ap valab la, se manti Jovenel ap bay, se pou moun ka al fè kat dèmalòg la pou l kapab fè koripsyon jan l vle. Afè ap di moun pa fè kat e pou moun pa fè sa, sa pa ladann ditou. Malè avèti, pa tire kokobe. Sa k vle fè l fè l, sa k pa vle fè l pa fè l. M ale. O non! Yo toujou di sa. Lè w parèt nan yon antrepriz kote y ap vann, si yo pa fè rabè pou ou, yo ba w bonis. Men bonis lan. Afè kat dèmalòg sa a, non Martine Moïse, ki se madan prezidan, te site ladan l kòm koripsyon, kòm yon moun ki manje pifò kat dèmalòg la. Oke! Sa vle di, sa k vle pran konsèy la, pran l, sa k pa vle pran l, pa pran l. Sa k vle fè l, fè l, zafè k gade nou. M ale. Mèsi tout moun!